Sandra, kounye a w pral nan prizon. Aksyon w te fè yo, kounye a w pral peye tout sa w te fè yo. Ou kidnape Liline. Ou manke touye l pandan l ansent. Ou fè l avòte pitit. Tout sa yo pral peye yo. Ou manke touye Leprens a pwazon. Mwen menm, ou mare m mete anndan kay. Ou manke chire bouch mwen rive jouk dèyè zòrèy mwen. Tout sa yo pral peye krim sa yo. Kounye a ou wè l, ou wè l cheri nan prizon ou prale, ou pral nan 4 mi. Ah! Jan w kraze a la, ou pap ka leve fouti leve pou kouri la a, ou deja anba kòd. Hum! Ou pral nan prizon cheri. Si w wè sa cheri m nan, kòm enfimyè a di konsa pou n al deyò a, pou n al pale avè l nan resepsyon an, m pral soti deyò a, n a pral nan resepsyon cheri. Jan w minote a la, ou pap fouti fon way. Talè n ap vin pran w. Kote li? Oh. Ebyen bon rele enfimyè, rele enfimyè, rele enfimyè. Rele enfimyè. Rele doktè. Doktè lopital la pou n konnen. Fò m konnen kote l fè. Mezanmi. Hey! Hey, sa nou gen la? Enfimyè, kote malad la men nou pa wè l? Kote maladi a te isi a? Ou menm ki chanje l chanm. Ou menm ki chanje l chanm. Bon, m t ap pale avè nou te an m chanje l chanm. Ki kote w voye l? Ou wè sa m t ap di nou an? Lè m di nou konsa, daprè lalwa lopital la, nou pa gen dwa vin sou yon maladi konsa pou nou arete l. Kounye a, n a degaje nou, mwen m pa konn anyen, m degaje nou chèche l. Ebyen, si n pa jwenn li, n pral avè w, wi. Degaje nou chèche l, m pa konn anyen. Si n pa jwenn li, n pral avè w. Sa enfimyè sa di la? Paske se ou menm ki responsab isi a. Antouka, degaje nou chèche l, m pa konn anyen. Se ou menm ki responsab isi a. E pa touye w touye pitit mwen? Degaje nou chèche l. Mezanmi! Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou rantre lakay avèk yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou ou jodi a se rezime ak analiz feyton Ti Soufri a nou konnen ki rive nan sezon 2 nan moman ke n ap pale a. Ebyen jodi a nou pote tout ti detay ki genyen nan sezon 2 a pou ou. Jan ke ou konstate sou ekran la, Cassandra aprè ke polis te debake lopital la pou al arete l, ebyen Cassandra t ap te eseye sove. Ebyen aprè tout tantativ sa yo, yo vin pa fè Cassandra konfyans, gade tout sa k ap pase nan feyton sila a, Cassandra k ap jwe lè pye e lè men pou l detwi yon fwaye, 2 moun ki renmen. Ebyen medam mesye nan moman sa a la Cassandra ki te anba men lapolis ebyen ki sove yo vle met chay la sou do enfimyè ki t ap eseye ba Cassandra swen an. Jeneralman medam mesye Cassandra sa ki pwouve ke li pa yon moun senp ki son moun ki trè nwizib pandan ke Cassandra fin anba men lapolis ebyen Cassandra li menm ki sove nan lopital la ebyen sou zye polis yo avèk enfimyè ki tap bal swen an ebyen sa lakoz gwo pale anpil antre enfimyè a avèk polisye a e polisye a ta menm fè konnen ke sil pa jwenn Cassandra se avèk enfimyè a kel prale ebyen sanzavwa ke li ka fè konnen se enfimyè a ki kapab fè Cassandra sove nan reyalite a èske an reyalite se enfimyè a vrèman ki fè Cassandra sove jiska mentnan nou konnen. Nan pwochèn epizòd kap gen ki vini an ki se epizòd 52 a nap gen poun dekouvri kisa Cassandra devni apre ke li vin fè sovtaj ke li fè anba men polisye sila. fè yon koudèy pou yo pa konnen abandone m abandone kay la. Antouka manmi, si wap pede fè antre soti sou Cassandra epi wap vin la, m pap ka pranl konsa non paske e se swa ke ou fon chwa, swa ou kanpe nan kan pa nou oubyen ou kanpe nan kan Cassandra paske depi yon moun kap fwote avèk Cassandra epi depi moun ap fwote ak Cassandra m pap aksepte ke moun nan. E pa fwote m pral fwote avèk Cassandra men fòm gen kontwòl Cassandra. Kontwòl kisa? Men si pou nou fè polis pranl. Manmi men sa nap fè nap jere sa pandan l lakay ou a pa bal presyon pa fèl anyen poun fè polis prann lakay ou a. M pap fè polis, m pap fèl konnen si polis pral dèyèl. Vwala Depi se li li deja konnen. Okontrè si nou ta si m ta wèl m te ka tou fè polis prann li tap pi bon pou mwen pou mwen toujou. Oh. Antouka piga lè w rive zam gen ale sou l kase tèt ou l patou. On moun terib konsa non map fon jan pou m wè si ma si ma rive sou li an plizoumwen an pè. M prale bon Ebyen men sa pou fè pou nou lè w rive sou wè l fè nou konnen pou n ka voye lapolis nan kay nou. Ke Bondye akonpanye m, mwen menm m pa konn sa pou m fè. Paske apre tout sa Cassandra fè madanm mwen fòk madanm mwen jwenn jistis m pa ka jwe a bagay sa ankò. Ooh pitit e pa sèl m di w pitit la manke chire bouch mwen w konnen an wi. M pa konn kòman m ta pral parèt nan maryaj sa non hey pou bouch mwen deja laj deja pou l tap chire rive jous dè zòrèy mwen pitit mwen imajine w hey lè m di w sa. Alò sa vle di e pa sèl ou menm Cassandra fè mal. Ebyen medam mesye m panse ke jan ke mwen te konn di nan analiz pa avan yo konpòtman Cassandra pral lakoz li pèdi le prince ebyen an ki di ki fèt vre. E Cassandra pèdi le prince ebyen jounen jodi a se li menm ki arive marye avèk le prince jan ke tout moun te swete a jan ke tout moun tap tann nan Cassandra ki pèdi le prince ebyen sa lakoz ke Cassandra vin anraje li vin anraje li vin debòde jeneralman jan ke tout moun te kapab konstate a Cassandra ki fè anpil krim anpil krim nan feyton sila a ebyen medam mesye son feyton ki gen anpil reyalite ladann ki gen anpil anpil leson moral ladan tou ebyen pou konprann lè w ap viv nan lavi sa gen yon pakèt bagay ki pral rive w ke menm ou menm ou pap ka epanye ebyen jounen jodi a Cassandra pote bèl egzanp sa pou nou kote ke li ap pèsekite fanmiy le prince an ebyen li fè ke Liline avòte yon timoun pandan l ansent li bal kou li kase pye li fè yon pakèt bagay li maltrete Liline ebyen jounen jodi a malgre tou se Liline ki arive benefisye le prince. Si w renmen videyo a gade a bay yon like patajel avèk zanmi w fanmi w pou ka swiv pou ka fè w swiv bèl vibe ki genyen nan feyton ayisyèn yo. Si w poko avèk chanèl wap gade videyo a ki se MC Tech et feyton ayisyen fè sa kounya se yon fason pou ka sipòte ekip nou an kap travay anpil pou pote rezime yo pou ou. Ebyen kontinye abòne avèk chanèl Fodji aka se yon fason pou ka felisite e remèsye ekip la pou bèl travay ke yap fè. E sèl fason ke w kapab sipòte yo se abòne avèk chanèl 4G aka pou kapab di yo mèsi pou bèl pwojè sa ke yo pote pou nou ki se ti soufri ki louvri zye anpil moun sou reyalite ayisyèn nan. Deja medam mesye nap di w kontinye swiv feyton an nan pwochèn epizòd kap vini ki se epizòd 52 a ebyen ou pap bezwen enkyete w Cassandra yap arete Cassandra kanmenm menm si w wè sou vini a lopital la pa bliye Cassandra fenk sot fè yon aksidan machin kote ke yon machin te frape l, ebyen jounen jodi a li leve tou malad sou kabann lopital se yon fason pou l ka chape anba menòt lapolis. Ebyen ou menm n ap di w mèsi paske w te rive nan fen videyo a. Babay a la pwochèn pou yon pi bèl videyo. Tchaw tchaw.